Jodi a m ta renmen fè yon ti videyo sou kesyon foutbòl. Nou konnen ke World Cup la ap vin la, Koup di Mond la ap vini lòt ane an 2026 e nou kalifye pou n al nan Koup di Mond an 2026. N ap di bravo a seleksyon ayisyèn nan. Men fò m di nou ke avan m te mizisyen, m se te yon foutbolè tou. Ok. Tout timoun an Ayiti, depi w leve, foutbòl se youn nan pasyon, fò w konn jwe boul kanmenm. M te ka fè yon karyè lan foutbòl, men malerezman, mizik lan vin pran plis plas. Men sijè ke m ta renmen debat jodi a, se lefèt ke tout moun, tout Ayisyen yon ti jan panike, sa ki pa met konfyans lan ekip la, k ap di, a, Ayisyen ton, Ayiti pral jwe a Brezil, pral jwe a Mawòk, pral jwe avèk Ekòs, whatever, nou tonbe lan poule de la mort. Men an 74, nou te tonbe lan poule de la mort tou. Koup di mond, depi w ka la, se best of the best. Lefèt ke w patisipe deja, sa vle di ke w bon. Pa expect ke w pral tonbe lan ti gwoup. Kèlkeswa ekip yo met devan w lan, se yon ekip ki bon. Depi l la, paske li gon faz li pase pou l kalifye, pou l soti lan CONCACAF, pou l ka rive lan Koup di Mond. Donk, sa vle di ke kèlkeswa kote yo te mete w la, ou t ap jwenn, t ap kontre avèk yon pakèt gwo ekip de tout fason. Mentnan, kesyon m ta renmen poze nou, e m ta renmen nou reponn mwen lan ekri comment yo, e anba videyo sa, ki diferans nou fè ant seleksyon 74 la avèk seleksyon sa ki pral nan Koup di Mond an 2026? Kòman diferan teknik jwè yo ye, kòman nivo jwè 74 yo ye pa rapò a nivo jwè k ap jwe la yo? Èske nou panse jwè k ap jwe la yo kounye a, yo vrèman a la hauteur pou yo konfwonte whatever advèsè k ap vini devan an? Èske nou panse tou n ap pase premye tou? Paske kèlkeswa jan m di l la, kèlkeswa kote yo te mete w la, ou t ap toujou lan gwoup de la mort. Paske depi w la, se avèk the best ke w pral rankontre. Ok, pa gen kesyon yo pral mete w lan ti poul, ti ekip. Koup di mond pa gen ti ekip. Balon an, li won pou tout moun. Donk, se boul ki pral jwe. Ok, pafwa, balon an pa jwe lan bouch, se sou teren l ye. Donk, ban m ki diferans nou fè ant seleksyon 74 la avèk seleksyon ki pral nan Koup di Mond 2026 lan, e kiyès nou wè ki gen plis chans pou l pase premye tou. M ap tann repons nou avèk comment yo anba videyo a. Ciao!